Bonjou, bonswa, se vrèman yon plezi pou Star 9 Magazine antre lakay nou. Nou konnen prezantatè an se Olgy. Se toujou yon plezi pou m vin pote show sa pou nou, pou nou vin pale anpil fwa de se de superstar, de se de moun k ap fè gwo bagay nan HMI lan. Men pa kont, nou konn pale tou dèfwa de se de moun ki kòmsi de se de vizaj anblematik, de se de moun k ap travay nan sosyete an, byen ke l pa nan mouvman kiltirèl la, men nou konn pote limyè a sou li, nou konn mete spotlight nou sou li yon fason ke pou n fè plis moun konnen ki travay l ap fè nan kominote a. Jodi a nou fin pale w de yon atis ki vrèman boure de talan. Sa vle di sa gen kèk tan demwazèl sa li ki bay plis pwoblèm, li just kenbe HMI lan l ap vire l tounen. De kiyès nou vin pale? Nou vin pale de David Love Marie Bedjine ki gen 23 zan, nou konnen nan moman an se Bedjine li ye e se nou pran plezi tou pou n vin pale w de Bedjine. Anpil fwa moun ap voye pasi pala k ap di de se de pawòl ki pa vrèman konfime. Nou konnen tout bon enfòmasyon se Star 9 Magazine ki pote l pou nou. Nou konnen se Olgy ki pral chache enfòmasyon kèlkeswa kote l ye a. Anpil fwa nou tande de se de bagay k ap di, men toutotan nou poko tande l sou Star 9 Magazine, nou poko gade l sou platfòm Star 9 lan, nou pa bezwen kwè nan enfòmasyon. Se lè m pote l ba nou, e lè sa nou mèt kwè tankou levanjil. Jodi a jan m di nou, nou vin pale w de Bedjine. Bedjine nou konnen ki kòmanse, k ap chante lontan. Bedjine se yon demwazèl ki fèt nan yon lopital ki Kwa dè Misyon, nou konprann, ki te rete an plenn. Epi, l ap grandi, li t al lekòl bas, li te toujou ap chante depi lè l te tou piti, li te toujou ap chante. Men li antame yon karyè pwofesyonèl, yon karyè m kapab di ki kòmanse, li di konsa jodi a la e sa l vle fè, l kòmanse depi 2016. 2016, premye mizik li te vin sòti ki ta pral pete plafon kote ke tout moun ki ta pral konnen l se te Prezantasyon Alèkile kote ke li te fè mizik sa ansanm avèk Fantom e Mathias komedyen. Nou konnen mizik sa ki te rele Prezantasyon Alèkile an se te yon mizik, nan mizik lan istwa la se mennaj Fantom li ye, li te vin prezante papa l Fantom e se menaje epi tou papa a ki se Matyas, Matyas te di non, e bagay sa ou vin mennen yon gang kote ou jwenn gang sa, nèg ki gen tatou sou li epi l bagay sa li pa t aksepte l. Aprè sa, li te gen yon lòt mizik ki te vin sòti kote ke mizik sa te sou albòm Fantom nan ki te rele yon ti lèt de blam ki te vrèman vrèman mache. Ti lèt pou mwen blame tèt mwen Fanatik ak tout sa ki trèt mwen Mwen genyen twòp oh Twòp pawòl pou m di oh oh Yon ti lèt pou m blame peyi an mwen Ta renmen m ak tout sa ki trayi mwen Fèmen kò m do M ap la nan zòrèy oh. Se pa menm granmoun si tout fwa nou ta wè m mande. Pou m di w byen, nan epòk sa, Bedjine te ka nan yon 17, 18 an. Mennaj Bedjine ete Will. Misye rele Will Beat. E misye ki fè mizik dènyeman la k ap mache a ki rele Yo Oblije Mawozo pil bagay sa. Yo Oblije Mawozo, yeah. Se te mennaj Bedjine. M kapab di w se premye mennaj Bedjine ki nan HMI lan. Yon moun ki pase de prezantasyon, yon moun kote ke tout moun konnen. Apre sa, Bedjine te kòmanse ap chante, bagay sa yo, kontinye ap chante. Li pral kwaze ansanm avèk Kadilak, se te nan yon fèt, yon fèt ki te gen, epi tou pandan l nan fèt lan, li kwaze ak Kadilak, epi tou li t ap bay Kadilak bèl love. Li te di Kadilak, m apresye tout travay w ap fè yo, m panse ke yon lè, kanmenm, fòk nou fè yon travay, fòk nou fè yon pwojè ansanm. Egal la, etan yo kòmanse pataje nimewo, epi tou yo te toujou konn ap pale. Tout lè sa poko gen ankenn relasyon amourez k ap regle non. Se te just bagay y ap pale antanke de zanmi, pale mizik. Epi, yo pral kòmanse, yo pral fè premye pwojè yo ki se. Pou tray ou fè m pase. Mèsi pou tout manti ou yo. Mèsi pou fo pwomès ou yo. Mèsi pou tout twonpri ou yo. Ou pa respekte m. Tout moun panse sa byen mache. Wo. Souri chak jou men anndan kè mwen ape rache. Solèy leve kouche chak jou mwen fin. Ansanm. Depi epòk de mizik, de moun sa, depi epòk mizik sa ap fèt an de moun sa yo te gentan ansanm, yo te gentan gen relasyon amourez. Ou konprann? Epi tou e konsa yo kòmanse frape. E men fò m di w tou, se Bedjine, jounen jodi a anpil moun konn Bebe Defo. Bebe Defo te toujou gen talan. Men se Bedjine ki pral fè anpil moun konnen Bebe Defo. Poze m kesyon. Ou vle konnen rezon sa k fè sa? Ban m pran yon kou, apre sa m ap ba w rezon. M ap salye tout sponsò m yo, tout ekip solid la ki toujou sipòte Star 9, ki toujou make sure ke anvan Star 9 fè show l la, fò m gentan dan le ben, ou konprann, byen manje, byen bwè, bagay sa. M ap salye tout ekip solid la ki la. Ou menm tou, si w vle toujou sipòte, si w vle sipòte Star 9 Magazine, nan nenpòt sitiyasyon, nan nenpòt okazyon, ou ka just tape 39 09 52 02. Epi tou n ap ka fè afè, n ap ka pale tout bagay N ap ka pale biznis, tout jan ou vle, tout sa w vle, sa n fè pou ou, tout sa w ka pote nan show a, n ap ka pale sa. Epi, ann kontinye. Jan m di w la, moun sa yo te ansanm depi lè yo te fè mizik bagay sa yo. Mèsi pou tout sa pa dade, mèsi pou da da de ba da. Bèl ti mizik bagay sa, mizik sa te vrèman mache. Epi, m te di nou e Bedjine ki fè anpil moun konn Bebe Defo. Paske se te yon fèt, se te fèt Kadilak, yon lè fèt Kadilak, kounye a la, m kwè epòk sa e te 2019, 2018 ou 2019, se youn nan ane sa yo, epi pandan lè sa, Bedjine te nan fèt lan. Yo te gentan ansanm. Li menm, li te vin nan fèt mennaj li bagay sa. Epi pandan l nan fèt lan, Bebe Defo te foure dwèt li nan gato pou fèt Kadilak la, epitou Bedjine t ap filme, epitou li fè jwèt bay timoun nan, menm ti mouvman jès timoun li konn fè, epitou ti pati sa, pandan Kadilak ap gade l, Kadilak di, kèt, Bebe Defo, monchè, ou konnen si w, Bebe Defo te konn chante deja. Li di, ou konnen si w kenbe liy sa, si w fè komedyen, ou gen plis posiblite pou w pase pi rapid. Epitou la etan, Kadilak bay konsèy sa epi Bebe Defo te kenbe l, men lè sa l potko rele Bebe Defo, yo te oblije chèche yon non pou non an te ka mache ansanm avèk e pèsonaj misye ap vann nan e la etan epitou non Bebe Defo an vin vini epitou Bebe Defo fè tout sa l ap fè a. Bon, otomatik, etan done ke e pa t de Bebe Defo nou te vin pale jodi a, nou te vin pale de Bedjine pou n kontinye. Fò m di w, Bedjine a Kadilak tout kote, moun sa yo toujou ansanm tankou jan m di w lan, Star 9 Magazine, Oldji konfime ke 2 moun sa yo gen relasyon, 2 moun sa yo ansanm e bagay fanm ak gason kap regle, yap fè mizik tou, men yo ansanm, yo gen relasyon amourez. Ou pat konn sa, nou konnen se Star 9 ki toujou la pou pote tout enfòmasyon yo pou nou. Se vrèman yon plezi pou mwen tou, pou m pote enfòmasyon sa pou nou. Epi tou e konsa, yo pral fè, moun yo pral fè pwojè ki rele pou ki n te marye bagay sa yo ki pral fè yon pil bagay, ou konprann, anpil bagay nan peyi an, tout kote ki gen ayisyen mizik sa frape fò, epi nou konnen ke Muller 509 ki se manadjè e Kadilak, oparavan li te manadjè Kadilak sèlman, kounye a la, misye vin manadjè yo tou 2. Men depi lè mizik sa ap mache paske nan moman an pat vrèman gen vwayaj, anpil kote te fèmen ki fè moun sa yo pat gentan vwayaje deja, fè yon pakèt lòt peyi tankou monte Etazini, monte Kanada, ale Lafrans, tout bagay sa yo, se paske pat gen vwayaj. Men Muller 509 ki kanpe, anpil moun wè Kadilak pati ansanm avèk Bedjine, Bedjine pati bagay sa yo. Yo ta renmen konn kijan yo te, kijan yo fè pati. Fò m di w byen, moun sa yo pati, biyè e petisyon ki te fèt lan se yon petisyon Richard Urbain ki se Venus International Production ki te kanpe, ki te fil ka e e ki te fè petisyon an pou moun sa yo te ka vwayaje. Men fò m di w byen, petisyon an te gen Bebe Defo sou li, li te gen Alain City, li te gen de se de lòt moun sou li. Men pa kont, se Kadilak a Bedjine yo akòde viza a, byen ke yo te nan moman difisil, moun yo manke pa t jwenn viza a, men pa kont, viza a te vin tonbe kanmenm. Epi, m ap gentan ba nou kiyès, ki lè yo te rele moun sa yo pou yo te ka jwenn viza a. Fò m di w sa, sa te yon bagay ki te trè, trè, trè espesyal paske nan moman an bagay yo te vrèman difisil. Tankou jan m di w lan, moun yo vin fè mizik e gad yon gason engra pil bagay sa yo, yo toujou ansanm. Fò m di w, e Bedjine fè yon pakèt mizik. Egal li te gen, li gen mizik pou kò l li fè, li gen mizik a Kadilak li fè. Men fò m di w se yon moun ki vrèman, vrèman, vrèman gen anpil talan. Pandan li lòt bò a, l ap fè anpil bagay, li vin gen featuring ansanm avèk Kai, Richard Cavé, pil bagay sa yo ki te fèt. Epi tou ki vrèman ap mache. Pou m di nou ke se yon moun ki bezwen anpil sipò. Nou konnen youn nan bagay pandan desanm ki sot pase a ki te vrèman frape, ki te manke, m pa t ap di kraze karyè Bedjine, men ki t ap touche karyè a nan yon sans negatif, paske nou konnen ke te gen yon omaj yo t ap fè pou papa Mikaben, ki se Lionel Benjamin, epi te gen anpil fi ki te la, bagay sa, e se yon gala l te ye. Bedjine ki te abiye kote ke anpil moun te pale, yo te twouve sa trè trè mal pou jan Bedjine abiye a, yo te wè l te trè twò dekòlte, tout moun di sa yo vle, bagay sa yo joure, sote kò yo ponpe. Men pa kont, Bedjine gen rezon ki te fè li te parèt konsa. Anpil moun pa konnen, nou konnen enfòmasyon yo nan men Star 9 li ye, e Star 9 ki la pou vin ba nou enfòmasyon, m oblije ba nou l. Ekskize, padone m, m ap fè yon ti jere vizaj lan, epi tou n ap bagay. Enfòmasyon se kisa l te? Enfòmasyon se Bedjine te gen yon photoshoot. Bedjine te gen yon photoshoot pou l te fè e li t ale fè photoshoot lan jou an. Men li te konnen pwogram nan, men poko te panse l t ap gentan fin choute, fin fè photoshoot yo epi tou pou l te ka vini nan pwogram nan tout bagay. Men kisa ki vin rive, tout, li fin fè photoshoot, paske li t al penyen avan, tout 6 è aprè midi, 7 è aprè midi, li te toujou nan studio, li potko fini. Kounye a, lè l fin soti nan studio, bagay sa yo, pou l kouri ale nan studio kote l pral fè photoshoot lan, li gentan nan 8 è, 9 è. Epi, lè Kadilak ap rele l ki di, Bedjine, ou sipoze la, fòk ou vini, ki kote w ye? Bedjine di, jan bagay la ye la, li pap ka gentan vini paske rad ki te sou li, ou konnen Bedjine se yon moun ki toujou dekòlte. Li te vin a rad pou l fè photoshoot yo, a rad li te fè photoshoot la, li pa t gen lòt rad pou l te jwe. Kounye a la, finalman lè nèg yo ap fòse l pou di l fòk li vini, li di, pa gen pwoblèm, m ap vini men m pap ka jwe, m pap ka monte stage paske rad ki te sou mwen an pa pèmèt mwen. Yo di ok, pa gen pwoblèm. Epitou li monte kanmenm. Pwogram sa t ap fèt Taraz. Lè l rive Taraz, tout lòt medam yo byen bèl, Rutshelle byen bèl, tout medam yo byen bèl, bèl wòb yo sou yo, bèl wòb de sware yo. Epi Bedjine te la, men Bedjine di l pap monte stage. Afòs ke yo fòse l, yo fòse l, yo fòse l, li vin monte stage. Epi tou, kou l monte stage lan, tout moun joure, tout moun di sa yo vle. Men gon bagay fòk nou konprann, paske li te gentan di nou, li pap monte stage paske rad li genyen sou li an, li pa ka chante ansanm avèk li. Men nou fin fòse l, aprè sa nou sòti pou nou kritike l. Bon, passons, ann kite sa la. Egal, se te yon plezi m di nou pou m te pote show sa pou nou. M di anpil kolabo Bedjine fè. M di w li fè de se de kolabo ansanm avèk Fantom. Ou konprann? M di w premye mennaj Bedjine nan game nan, nan HMI la, kòmsi ofisyèlman tout moun konnen e te Will. Will, misye rele Will Beat, misye konn fè beat. Misye t ap te konn travay, travay, travay nan Tapajè Records. Misye se li menm ki te fè mizik Ou oblije mawozo. Ou konprann? Se mizik sa e w ap gade la nan sou ekran w lan la, w ap wè de seri de ti foto Bedjine bagay sa yo. Ou konprann? Relax bagay. Egal, e konsa. M vrèman kontan, m vrèman kontan dèske m te pase yon bon ti moman ansanm avèk nou pou m te pote pou nou enfòmasyon sou Bedjine, Bedjine anpil moun nan moman an renmen fanm sa, fanm sa se yon veritab fenomèn, tout nèg pran plezi gade fanm sa. Pèsonèlman mwen menm tou, ou konprann? Yeah, pèsonèlman mwen menm tou. Egal, tankou jan m toujou di nou an, Star 9 Magazine se yon emisyon ki la, youn nan fason ke pou nou sipòte m, pou nou fè bagay yo byen, sipòte platfòm nan, sipòte show a, se ale sou YouTube, tape Star 9 Magazine, abòne, epi tou ti klòch notifikasyon an, w ap klike sou li, w ap mete l sou tout, pou tout, tout sa ki lage pou l ka monte sou telefòn ou an, m pa konnen sou ki sa w bagay. Epi w ale sou Instagram, w ap tape Star 9 Magazine. Fanatik mwen yo, nou renmen Star 9, men m poko konprann jan Instagram mwen an ye menm la, menm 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 menm. M ap mande nou mete chalè, ale sou Instagram, tape Star 9 Magazine sou Instagram epi tou follow mwen. Epi nou prale sou TikTok, n ap tape 9 Star Magazine epi baton. Apre sa, nou konnen paj Facebook lan deja se Star 9 k ap grandi de jou an jou. Anpil, anpil moun ap swiv nou e nou poko satisfè toujou. Ann kontinye fè l monte. Epi nou konnen WhatsApp mwen, nou ka e WhatsApp mwen pou nenpòt sa ke ki gen nan show a nou pa renmen. Si nou vle pale yon lòt bagay tou, nou vle pale biznis, nou ka WhatsApp mwen sou 39 09 52 02. Epi, pa bliye, m di nou Star 9 Magazine se pi gwo platfòm, Star 9 Magazine e pi gwo show ki genyen. M dakò, on nèg ou ka prezante on show, ou prezante l byen. Men pi byen ke Olgy, non, ou gen dwa gen plis sponsor ke mwen. L ap fè w mache. Men flannè a, pa bliye, m se animatè, m se prezantatè ki gen pi bèl prestans, ki pi wo, ki pi byen kanpe nan HMI lan la. Ou ka tcheke sa, epi tou w ap wè. Il plaît toujours à Dieu de faire du bien pour ses fils et je suis l'un d'eux. Kiss, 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 kiss to all my ladies and my beautiful ladies, my beautiful and my beautiful ladies. You know I love booties very much. Yes, I do. Kiss, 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 m fè l konsa wi. Se Star 9 li ye, epi tou kontinye sipòte l. Bye bye, n ap wè yon lòt fwa ankò.